Pèp ayisyen nou pral kriye. Ki moun sa fè kote nou ye a la? Ki chofè? Men pwoblèm nan. M pa menm pran apèl la menm non. Bon kote yo pran apèl sa la menm? Kote? Ki chofè m wè? Ki chofè m la? Ki chofè m? Ki chofè wè m? Ah, m gen pwoblèm avèk sa wi. M gen pwoblèm. E wè ti fanm nan pa te ka vin pran bagay sa e menm. M rayi gade kounya gade gad sa yo ban mwen pou moun nan pale avèm. Ki jan w fè wè m di w? Yo, patnè m, patnè m, yon sèvis m ap mande w menn, ou ka rann mwen l menn. Ou konn kijan yo pran apèl nan telefòn nan pou moun nan ka tande w? Yo, wi sa fèm wi, bagay ki fèt pi fasil. Ou vye bagay yo ban mwen menm, tou bon bagay. Bagay ki fèt pi fasil mwen. W ap pran l wi? Kote l la? E pa sa w met. Sèl bagay. Bon kote l la? E apèl ki pi byen. Kijan w fè wè m? Ou wè? Mon Dye! Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Don't know why it's going on. Jesus! Epi m pa tande moun nan non, moun nan Moun nan pale la. Ou la? Letènèl pa manje pye m non Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl?